kay Nima pou gen nèg w ap di m ti monnen. Jan w tande a. Li pa ka fè madanm ni bèl, fòk li bay lajan pou madanm ni bèl wi. Lè l fè w bèl la, e pa pou lòt moun l ap fè w bèl non la, li jis ap fè madanm ni bèl, ki bagay Saïma? Sa w panse? Pitit o, anfen. Oh oh! Kòmsi Saïma ou kite m pran devan w la, ou wè kòman m bèl, on nèg ki voye m anlè konsa Ima. Sa m konnen. Ou p ap manke. Ima gade, ban m di w cheri, ranmase pye w tande. Imedyatman nèg la pa ka ba w lajan pou fonksyone, kisa w ret ap fè avè l la toujou? Antouka besti. Oh oh! Gade, m pa renmen sa non. Nou gen pou n sòti, fòk nou sòti, fòk nou klere. Ba l on defi. Si l pa vle ba w lajan, gade, ou konn sa l ye deja. Epi Ima, sonje sa m di w. Fòk nèg la ba w lajan pou fonksyone. Ou tande m? Ok. Si toutfwa l pa vle ba w lajan, gade, l ap ale w. M pa rete tande. Ou fè m trè nève la. Ki bagay nèg la pa vle ba w lajan sa? Oh! Ki kaka sa? Kisa m konnen?